Konpayi Meta ap fèmen Metaverse li yo. Pwojè pou jwenn lajan nan men foul envestisè ki pa gen san. Li fin fè travay li. Vrè objektif Meta Univers, Zuckerberg se atire envestisè yo ak fè piblik la plezi. Idyòt yo kouri pou envesti lajan nan yon fo pwodwi ki sanble ak yon seri jwèt bon mache. Zuckerberg te konvenke envestisè yo ke anpil itilizatè pral literalman viv ak travay nan mond vityèl li yo. Pou pwouve serye nan entansyon li, li chanje non popilè Facebook ki konnen atravè mond lan nan mo ki itilize anpil Meta. Pwofi finansye gwo konpayi yo depann pa de sa yo reyèlman fè, men de kantite nouvo prè yo pral atire ak kantite aksyon yo pral emèt. Zuckerberg te panse yon pwojè gwo, li di li pral fè yon revolisyon nan entènèt la. Enteresan, gen san pou envesti nan kòmansman nan. Nan kri ki di ke byento ap deplase nan mond vityèl, yo te vann vid la nan pri wo bay moun ki san konprann. Pwojè a fè sa li dwe fè, nou ka fèmen li.